depi alabaz nèg legliz yo te pran timoun yo depi alabaz pou te fè fòmasyon pou yo, pou yo pa t devni kidnapè, gang, jodi a nou pa t ap gen tout vòlè sa yo. M rayi legliz. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. E sa k fè depi yon moun rele m pastè, an di m pa joure w. Pastè yo twò ipokrit. Se nèg pastè, nèg prèt yo k koz tout kidnapin sa nan peyi a. Pastè tout timoun jodi a ki deyò a, manman yo, papa yo, frè yo, sè yo, tout te legliz. Sa ka rive se mal jesyon legliz ki fè yo pran lari. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Se paske pastè yo pat konprann, yo pa fòme moun vre pou syèl ki fè jodi a gen tout kidnapin sa. Te ka toujou gen gang, te ka toujou gen vòlè, men li pa tap tout kantite sa si legliz te pran an men travay li. E legliz son sèl bagay yo wè se pran lajan fidèl yo. Gen fidèl ki bay menm kòb machin li nan ofrand la lap ye. Bann enbesil. John, avanse cha papa. Men tenten. Yon maladi ki fenk vin nan mond lan la. E maladi sa mondyal. Kisa? Gon lòt maladi k apèn tonbe nan mond lan la. Li te la kèk jou wi, e kounye a l ap fè ravay. Maladi sa, demen si Dye ve, jedi si Dye ve fò m fon pase men sou maladi sa. Maladi sa twò sovaj. Se pa de moun maladi sa pa gentan mete atè deja. Hein? Men zen. Gen moun ki leve la, se paske l ap fè tèt rèd maladi a gentan mete l kouche deja. Razè. Koze k gen isi? Mezanmi maladi razè a frape tout moun atè nèt! Sa li mondyal. Maladi razè a l mondyal li frape tout moun atè. Èske w tande nan kisa yon nèg rive mesye? Woy, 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 woy. Mezanmi, lè razè a pran w pa gen okenn kote w ka fè. Se rete mouri ak razè a. Poukisa? Kounye a lè w rele yon moun ou ta di, bon m ba w istwa, bon m ba w istwa. Sa poko rive w gon moun ki te konn ede w, ki konn ba w yon 1000 goud, yon 2000 goud, oubyen yon 500 goud tou, epi lè w rele l, li wè telefòn nan, bling, li di, eh, kòman w ye la, se, eh, pitit mwen, m pa gen lavi, bagay yo tèlman di kounye a la, m pa konn si pou m moute, si pou m desann, li plenyen, li kite ba w, li bloke wout la, ou pa al mande l wi, li bloke w wi. Efektivman vre, sa l di a gon pakèt reyalite wi. Depi devan l bloke w, depi nan wout li kite bloke w, razè a twòp. Depi nan wout li bloke w wi. Li gentan bloke w depi nan wout. Pou w pa al mande l paske li gentan konnen mande w vin mande. Li tou bloke w on fwa. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Eh! Maladi sa twòp. E si si maladi sa mondyal. Se pa sèl isi non maladi a ye. Men Ayiti li pi mal. Ekilyema. Ok. Se tout Ayisyen k pou met tèt ansanm pou n di non, nou pa dakò ensekirite a. Exact le garçon! E tout ensekirite sa w tande a se anndan legliz yo sòti. Kisa? Ah, ou pa ta believe that? Kidnapè w tande k ap kidnape moun jodi a, tout se anndan legliz yo sòti wi. Mwen m pa konprann bagay sa. Mwen menm yon nan bagay m pa ka konprann. Ki moun ki la mwen wè l pa t legliz avè l avan? Ki bò w te prezante legliz? Kit katolik oubyen pwotestan? Ki bò yo te reprezante w? Ki bò batistè w gen so? E pa nan legliz yo mete so, legliz katolik oubyen legliz pwotestan? Lè w rive anbasad amerikèn, yo pa mande fò w prezante ekstrè achiv ou pou l fèt, fò l anrejistre, fòk gen yon pastè oubyen yon prèt ki te siyen ladan l. Ekilyema. Ok. Men si depi alabaz nèg legliz yo te pran timoun yo depi alabaz pou te fè fòmasyon pou yo pou yo pa t devni kidnapè gang, jodi a nou pa t ap gen tout vòlè sa yo. M rayi legliz. M p ap janm ka pastè mwen menm. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. E sa k fè depi yon moun rele m pastè, an di m pa joure w. Pastè yo twò ipokrit. Se nèg pastè, nèg prèt yo k koz tout kidnapin sa nan peyi a. Koupe sa wi. W ap lèd wi devan ekran. Pastè tout timoun jodi a ki deyò a, manman yo, papa yo, frè yo, sè yo, tout te legliz. Sa ka rive se mal jesyon legliz ki fè yo pran lari. Se paske pastè yo pat konprann, yo pa fòme moun vre pou syèl ki fè jodi a gen tout kidnapin sa. Te ka toujou gen gang, te ka toujou gen vòlè, men li pa tap tout kantite sa si legliz te pran an men travay li. E legliz son sèl bagay yo wè se pran lajan fidèl yo. Gen fidèl ki bay menm kòb machin li nan ofrand la lap ye. Bann enbesil. Ou konprann mwen? Fidèl la ap vini tou sal legliz epi pastè a menm byen klere. Depi w vin sal isi a map mete w deyò. Koupe sa wi. W ap lèd wi devan ekran. Achte rad anvan w vin legliz. Legliz pa pran moun sal ladan l. M ap mande ofrand ou pa genyen, m pa mande pou bay kòb machin ou, pou bay kòb kay ou. Se nòmal pou bay ofrand lakay Bondye. Men ou pa ka gen kòb ou pral manje a, ou bay li nan ofrand epi w al mouri grangou. Natirèl. Ou di Jezi a ba ou manje pi devan? Epi ou te mouri lafen. Non legliz kounye a nèg yo pran moun yo pou egare. Son pakèt moun sòt ki vin legliz. Tande byen wi peyi a. Bon egare vre. Nou egare. Men jodi a, sa w tande a la m ka bon pou m mouri. Yo ka voye kidnapè yo vin pran m wi. Men kidnapè yo, m gen bib tou wi. Ok. Sa vle di kisa? W ap jwenn vèsè wi baz. Pa jwèt non bagay yo ye. Pa jwèt non, tankou yè gon nèg ki di m Mackenson ou pa pè m di mwen pè ekri m li pè men m pa janm pè. Woy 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 gade yon Epi m di gade ban m di w bagay Mackenson gen bagay sou li m prale wi frè. M prale m pa konn pou tout moun. Depi w fè m ha! Lafimen m fè wi. Pa konnen jan m prale men m prale kanmenm. O non de Jezi m prale kanmenm. M mande pou tout legliz jodi a la. Men sa pou nèg yo fè yo pa janm fè l. Ann fèmen legliz yo. Ann fon fèmen legliz. Si n sot bon ann fèmen tout legliz ki nan peyi a. Sa w di la menm? Pastè yo ann met ansanm pou n fon grèv pou n fèmen tout legliz non tèlman e lajan ofrann ki ba yo manje visye yo e pa jezi k rele yo nan ministè se kòb ofrann ki ba yo manje e kòb ofrann yap tann pou yo manje lakay yo san kòb ofrann lan yo pa manje yo pa bwè ann fèmen legliz. E mwen k pou di w moun bò isi yo pito. Ou pa konnen. Ann pran yon desizyon pou n di n ap kanpe tout legliz ki nan peyi a kont ensekirite a, fidèl yo ret lakay nou, ann fon grèv! Natirèl. Gen nèg ki pral fèl anndan chanm kay wi. Ou ta di ann fèmen legliz wap wè pòt la fèmen wap pase lè wè baryè a fèmen epi jèn nan ap fèt an ui klo wi. Anndan kay wi. Si nou vle soti nan ensekirite a, mande se pou legliz met pyel atè. E pa blofè, yon pakèt bann blofè, bann magouyè. Bon, oh, woy, m gon toune medyatik m pral fè. Pou pastè yo, nan semèn nan m ap kòmanse depi lendi. M ap fè tout medya yo nèt pou m pale avè nou. Poukisa? M santi gen radyo k ap rive pi lwen paske m santi live la genlè p ap rive nan zòrèy nou men radyo ap rive. Gen moun ki pa gen Facebook kote l ye a, ki pa gen YouTube men m pral pale avè nou. Bann grangou long. Woy, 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 gade yon Benjamin, apre sa fè yon videyo mwen pou m lage sou tout rezo a nèt. Pou m di ensekirite a e pastè a k koz li. Pastè yo, pastè yo k koz ensekirite a. Pou pèp la kòmanse fèmen pòt legliz, kloure yo! Oh! Ok. Sa vle di kisa? Pase si pastè yo te kòmanse pran jèn gason k ap fè kidnapin jodi a depi a la baz. Pou n te kòmanse fòme yo, mete yo lekòl, fè yo konnen se lekòl ki ka fè yo reyisi, se pa gang! Pa t ap gen tout gang sa a. Natirèl. Men jodi a, si w vle, si w vle, kwè m si w vle, pa gen travay, lè pastè yo gen travay lakay yo, yo prefere chache lòt moun bay li wi. Yo pa bay moun jèn gason. Ou pa wè legliz kounye a, lè w viv yon legliz, depi yon legliz gon pastè ladan l, se pitit pastè k ap vin ranplase l wi. Legliz de nos jours, menm lè pitit pastè a nan fimen bòz. Pitit pastè a se leve nan krèy, dòmi nan krèy. Kon pastè mouri, se li k vin pastè nan legliz la. Fò n desitire sa yo, se yo k koz, e depi de legliz kidnapin nan kòmanse wi. E ale wè gon frè legliz la ki mye plase, ki ka jwe wòl pastè a, piske li pa pitit pastè. Legliz pa byen prive nou mesye. Nèg yo privatize legliz Bondye a, yo fè sa yo vle ladan l. Nou pran legliz Bondye a kòm se pou nou li ye. Men kote la mairie? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Non men nou debòde men. Nou pa bezwen rele legliz entèl. Pa mete Bondye ladan l, rele legliz, legliz la famille. Lè nou fè legliz, pa mete de Dye, pa mete pannkotis, pa mete advantis, pa mete temwen Jewova. Pa mete yo. Se vin rele legliz fanmi entèl. Piga moun rele m pastè nan legliz isi a mwen menm. Poukisa? M pa pastè. Kite m nan kad pwofèt mwen. E m konnen n pral atake m wi mesye men se mwen se nou tou nou atake m deja. Nou kwè tout sa m gen yo deja. Wi men m ap men se mwen se nou tou. Sou jenou m. Se lamontay m ap moute pou nou. M pa konn poukisa yon tranbleman de tè pa pase l touye tout pastè. Oh! Oh! Kanpe la, kanpe la. Paske jodi a sa n ap andire la e pastè yo koz li pastè avèk prèt yo. Se pou ta fè yon tranbleman de tè oubyen yon dife pran, men si se pa depi tout pastè mouri ak prèt yo mouri, n ap gen yon lòt sosyete. Èske w tande nan kisa yon nèg rive mesye? Woy, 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 woy. Paske se nèg sa yo koz peyi a nan sa l ye a la. N ap bay moun chay pote. Ki bon timoun prezante? E pa nan legliz li prezante o tanp? Si depi l piti n te kòmanse kenbe l pou n fè l sa l ta dwe ye nan sosyete a. Gade! Mache nan yon legliz ki gen misyon blan. Kon misyonè yo vini, yo mande pou yo pati avèk kèk moun nan legliz la. Sa w konn pastè a fè? L al andeyò. L al chache asefi andeyò ki pa menm ka mache ak soulye talon kikit. Men lajè pat pye asefi, li pa ka met sandal. Sandal, sandal poko janm pile pye l. L al pran l pou l fè l pati epi l fitke fidèl la nan legliz la la. Ey fidèl la se yon enbesil li ye. Mwen menm, mesye m ap tann nou. M ap tann nou. Mesaj sa la, m konnen yo pral pran l la sou Facebook. Si Benjamin ou pa di m like Benjamin. M ap met pou pastè yo. Kite m kase met nan men vòlè yo. Pwoblèm yo milti. E gen pil jèn gason jodi jodi a la nou tande ki nan kidnapin tout te legliz. Kisa? Ah ou pa ta believe that? Tout te legliz. Gen ke frè nan koral la. Pastè a mete yo deyò. Yo gon ban nwa yo fè pou fidèl. Ban nwa a. Ban nwa a e li kraze legliz. Ban nwa a. Fidèl la peche l an sanksyon. Epi pas pa janm peche. Tan yo vòlè. Gon sèl moun ki pa bon nan mond lan Mackenson li rele. Sof mwen k pa bon epi lòt yo bon. Men rezon k fè m pa bon m di twòp verite m twò klè. Depi w twò klè ayisyen pa bezwen moun k ap vin bay verite. Natirèl. Mwen menm m te reyini a 1025 pastè yon lè wi. E m di nèg yo fidèl nou yo pase twòp mizè nan faktori. Lè n bezwen yo pou sèvis y al chili twòp, y al brezil twòp. An n mete yon 5 on 5 dola ameriken pa jou yon kote n ap sanble l, n ap mete l sou yon kont yon asosyasyon epi lè kòb la rive kantite n vle a n ap achte yon de twa kawo de tè epi n konstwi yon faktori pou fidèl nou yo lè n bezwen yo n ap jwenn yo. Eyy! Gon pastè ki di Mackenson gen kòb deja m pral vin fèl rich plis pase m. Kibò pastè? Al nan al nan fa vòlè sa yo. Epa nou k wè legliz epi nou wè moun nan senbal frape eyy Moun yo te gen Jezi vre? Kote moun yo te gen Jezi vre? Adan moun Bondye yo nou pa wè yo? Moun ki gen Bondye tout bon nou pa wè l? On pakèt awousa nan legliz, on pakèt awousa, on pakèt vòlè anndan legliz. Epi e dèyè yo nou vle mache. Moun k ap ba nou levanjil serye a, li k pa bon pou nou. Mwen menm, rezon k fè tout moun wè m pa bon paske m twò klè. M pa janm bay manti nan travay Bondye. M rele blan m fè blan fon priyè mwen. Tout sa m ap di w la, ou pa bezwen konnen si w vin poze m kesyon m pral di w m te m te. M te fè bagay la ou mande m wi m fè l. W a bat mwen m timoun ou m ye m fè l m di w m fè l. Kòman? M gen kont pou m rann a Bondye, m gen kont pou m rann avè w? Sa w ka fè m? Lè m ba w manti a, sa w pral itil mwen? Mande yo, mande yo. An m fè yon bagay ki mal, yo mande m m pa ka di wi m fè l, fò m ap pase chemen toji. Lè w di verite ak moun nan di w, ou pa kretyen vre, bon m fè yon bagay, bon m fè l. An yon bèt ki pou te fè l? Ah wap byen pale. Wap byen pale la. Se yon bèt ki pou fè yon bagay ki mal, men depi w wè m di w m pa fè yon bagay, konnen m pa fè l. Men tout sa m fè, m di m fè l, yo pa ka bat mwen, bon m gwo nèg. Ou wè m la m fè ka, m fè jido, m fè taekwondo, men gade, m fè tout do yo nèt. Pa vin ou ki pou sove w, depi w vini w atè plat. Kiyès? Mwen menm. Mwen menm banm di nou bagay. Se pa kòb ofrand non k fè m sa m ye jodi a la. E pa lajan ofrand ki banm sa m posede jodi a. E m ap tou di nou sa. Wi se moun ki banm tout sa m genyen. Jodi a la yon moun vin la l malad, li geri, li fè m yon don. Paske se pouvwa Bondye ban mwen k geri l. Nou genlè panse se lajan ofrand. Non! Mwen m pa konprann bagay sa. Mwen menm nan bagay, youn nan bagay m pa ka konprann. Gon seri de mesye yo wèm, lè yo wèm yo di m konsa, Ee, men moun nan banm 100 dola ameriken. Fidèl mwen mande 100 dola, entèl nou mande 100 dola. Yo pran sa fè yon chanson depi yo wèm, Ee, nèg 100 dola. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Kote pastè isi pale dyab mal zèb pa pouse. Kote pastè isi pale dyab mal zèb pa pouse. Men yon bon jou, pa malè yon jou, yon telefòn ta, yon telefòn pastè ta tonbe nan menw. Pou wè kot pastè ap jwe bòlèt sou telefòn li nan lisa, wa sezi wè bagay sa. Woy! Wa jwe bòlèt paw pa pase pastè yo. Dyak yo nan bòlèt, pastè nan bòlèt, fidèl menm yo pa al nan bank ankò. Kounye a satan tèlman konnen. Satan tèlman konnen pastè yo popilè, li pa vle moun konnen yo, e sèvant Bondye yo gen bon tèt. Mache esplike pastè revelasyon nou. Pastè yo gen tchala wi. Ey! Depi w bay yon revelasyon di w men ki boul li bay. Epi yo pa al nan bank lan non, yo jwe l nan lisa. Ou wè ti vòlè sa, misye pa gon tyè nan mil ki moun non. Yo jwe yo jwe sou telefòn yo, bòlèt la sou telefòn. Pastè, pastè yo tèlman gen may jodi a. Mwen menm, m gon pastè k ban m fon telefòn, on apèl sou on telefòn. Pandan telefòn nan men m ap rele moun nan. Se gade m gade m wè Lisa mouke ping! Kisa? Ah, ou pa ta believe that? Epi m lonje telefòn nan bay pastè a, m fè kòmsi m pa wè, epi m wè pastè a fè kèt! Li rate, li rate tiray la. Li rate, debouche ti li rate premye lo a. E de chantè pale. Eh eh, pran yo pou kretyen. Pran yo. Hein? Pran pastè pou moun sove. Pran yo. E sak nan telefòn mwen m pa gen oken aplikasyon. M pa gen mon cash sou li. M pa gen bagay anyen. Sof WhatsApp m itilize pou m ka apèl. M pa gen bagay, m pa konn sa k rele mon cash. M pa eklere, menm plan m pa konn fè. M pa eklere ak telefòn. Telefòn mwen, m mete kat m itilize entènèt. M met kat, m gen fidèl ki mete kat mwen, m itilize l. Men pastè yo jwe ti boulèt yo an kachèt. E! Gon pastè m konnen k al jwe yon boul k ap ban m istwa a. Tonton l al touche kòb la pou li paske l twò koni. Tonton an pran pifò lajan an. Se yon lòt pastè k al di l. Non monchè w fè plis kòb. Sa nèg gen isi? Epi, sa w konnen l fè a lajan an? L achte yon tèl fè legliz. Lajan bòlèt la nan legliz la. Kounye a lè w ap rele Jezi wè w wè priyè a pa ka moute epi satan menm nan poto a. Hola!